Madame, Messieurs, bonsoir. Je ressens toujours ce sentiment très jovial, très content, à chaque fois que j'ai l'occasion de vous présenter quelque chose. Soit une chose qui retrace une situation nationale, ou du moins je vous apprends quelque chose qui va vous conduire jusqu'au bout de votre vie. De ce fait, j'ai pas besoin de dire qui suis-je, parce que je pense que tout le monde me connaît. Mais s'il y en a quelqu'un qui ne sache pas qui suis-je, je suis Claude François Osier, votre producteur préféré. Mesdames, Messieurs, je vais vous présenter une chose très intéressante. J'en suis sûr que vous allez vous poser cette question. De quoi elle en est? Ne t'inquiète pas, c'est un feuilleton qui a pour titre Le parcours du destin. Avec les jeunes de CJDD. N'hésitez pas d'abonner avec notre channel Wewe Production, parce que nous attendons avec impatience vos commentaires, parce qu'ils vont nous aider à réaliser beaucoup plus vidéos. Maintenant, c'est l'heure de voir la présentation de nos acteurs. So, let's go to see the presentation of our players. Hi everybody, my name is Cindy Dishon. I am Academy of Good Student. I am a player in the Road of Destiny. So let's go to see how I am a talented player on WeWe Productions. Don't forget to give a like. Bye. Mesdames, Messieurs, j'ai le plaisir de vous saluer et vous rappeler que je suis Aaron Love Denizé, votre acteur préféré. Et je suis l'acteur principal du projet titré Le Parcours du Destin. Vous allez me rejoindre sur la chaîne YouTube de WeWe Production. N'oubliez pas d'abonner et de liker. Activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Alors comme ça, nous serons honorés par vos supports. Déjà, je ne sais même pas comment de vous remercier, mais recevez encore mes salutations les plus prestigieuses. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann nan lè nou pral gad videyo sa. Non pa m se Pocahontas Amboise. M gen pou m patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. W ap jwenn nou sou WeWe Production, sou Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Epi pa bliye envite zanmi w, fanmi w abòne a chanèl sa pou w pa rate okenn videyo ke n ap lage. Mèsi. Bonsoir à tous, je suis Jean-Baptiste Junior Lavache. Nous nous verrons sur Oui Production avec le nouveau feuilleton titré Le Parcours du Destin. Joignez-nous sur YouTube, Facebook pour nous supporter. Nous avons besoin de vous et nous comptons sur vous. Merci. Non pa m se Ti Chamanto Bèl Manman. Mwen gen pou m patisipe nan yon feyton trè byento ki rele Le Parcours du Destin. M ap mande pou al gade nou sou chanèl Wiwit Production. Polo polo pop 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 Men papi Migo depi gen manman fò gen papa m lan feyton an pa bliye al gade le parcours du destin sou chanèl wiwit la. Hi, Jenira. Hi, Migali. How are you? I'm good, and you? I'm very well. Will you be a player in the Road of Destiny? Yes, I will. Oh yes, I'm happy to hear that. It will be great because I know you are a good player. Not only me, you're good at playing too. Thank you. Ask them to follow us. Where? On Facebook, YouTube. My friends, follow us on Wiwit Production and don't forget your comments will help us to increase our popularity. Goodbye, everybody. Goodbye, everybody. Bonswa, mwen se Adeline Amboise e mwen patisipe nan yon feyton ki se Le Parcours du Destin. E non chanèl la se Wiwit Production e w ap jwenn li sou YouTube e Facebook. E mèsi paske m gentan konnen nou deja patisipe. Pase abòne pou pa rate okenn epizòd. Salut zanmi m kòman ou ye? Mwen espere ke ou trè byen gras a Dye. Non pa m se Flash P, atis pa ou, atis lakay ou. E trè byento mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. Alò mwen envite w pase abòne avèk chanèl YouTube Wiwit Production an. E m ap mande w kite yon ti pous ble epi abòne. Verifye si l sou pèsonalize epi mete l sou tout konsa w ap gen chans jwenn chak nouvo pwojè nou lage yo. Bye bye on love mwen renmen w. pa m se Michaela. Bonswa tout moun, non pa m se Michaela. Hello guys, non pa m se Celeste Soukaina. Nou gen pou n patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. Pa bliye abòne a chanèl la ki se Wiwit Production. Bonjou, bonswa. Mwen se François Felamos. Bonjou, bonswa, non pa m se Monbelin Joseph. M ap salye chak grenn moun ki gen chans pou gade videyo sa, non pa m se Avrime James, mwen se yon jèn aktè trè talantye e mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le Parcours du Destin. Anndan feyton sa n ap jwenn yon bann avèk yon pakèt leson e feyton sa l ap disponib sou chanèl YouTube Wiwit Production an. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske lè w abòne w ap gen posibilite pou w gen chak grenn videyo ke nou lage yo. Mèsi. Bonjour et bonsoir tout moun, non pa m se Joseph Milly Joviana, mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le parcours du destin e chanèl la se Wiwit production, nap jwenn nou sou Facebook, YouTube e map mande nou silvouplè pou n al sipòte nou pou nou ba nou like e m konte sou nou chak ki gen pou al gade feyton sa merci. Bonjour, bonsoir tout moun, Sa depan de kilè e ki kote wap gade videyo sa. Non pam se Pierre Lovely e w gen pou wè vizaj sa nan yon nouvo feyton ki se Le parcours du destin. Kouri al abòne avèk chanèl nou ki se Wiwit Production. Envite zanmi w ak fanmi w paske chak fwa ou abòne avèk chanèl nou an ou ankouraje nou pou nou lage plis feyton e konsa tou. Nap fè kè w kontan epi nap tounen. Bon sa w ap fè, al kay vwazin nan, al wè si vwazin nan fè manje. Tande ak wè se de. Pa kite y ap rakonte w, vin founi je w gade kijan vi jèn gason sa te ye e kiyès li ye jodi a. Fanmi w fèt pa detèmine kiyès w ap ye, men konviksyon w ak sa w gen kòm rèv ka fè w fè siksè. Le Parcours du Destin se yon feyton ayisyen ki gen pou objektif fè tout moun wè timoun nan lari yo gen anpil avni si tout fwa nou ta vle ankadre yo. Ann swiv kijan Wiwit ap fè twouve l nan lari a akoz mwayen paran l yo pa t genyen pou pran swen l. Imilyasyon ta dwe sèvi w boustè pou w fè pwogrè, paske yon moun ki pa gen yon istwa tris pa ko fè siksè. Apre depa paran Wiwit yo, kaye l ak kreyòl nan men l pou l ekri istwa l. Sèlman m konnen, konsèy paran yo se semans ki ka pot bon fwi si yo tonbe nan bon tè. Nan mache chache paran Wiwit ap mache mande tout moun si yo pa wè manman l ak papa l pou li. Li mande moun li rekonèt, konsa l mande moun li pa rekonèt. Gen moun ki reponn li byen, gen moun ki menm rive joure l. Pase mesye. Alò, m bezwen ekip timoun pou travay lakay mwen. Donk se pa siye ki enterese m non la. Tande ak wè se de. Pa kite y ap rakonte w, vin founi je w gade kijan vi jèn gason sa te ye e kiyès li ye jodi a. Fanmi w fèt pa detèmine kiyès w ap ye, men konviksyon w ak sa w gen kòm rèv ka fè w fè siksè. Le Parcours du Destin se yon feyton ayisyen ki gen pou objektif fè tout moun wè timoun nan lari yo gen anpil avni si tout fwa nou ta vle ankadre yo. Ann swiv kijan Wiwit ap fè twouve l nan lari a akoz mwayen paran l yo pa t genyen pou. Chamanto! Chamanto! M la wi papi Migo. Vin vin papi. Chamanto, m rele w la pou nou bay yon ti blag antre mwen menm avè w. Pa gen pwoblèm non Papi Migo, nou la pou nou bay yon ti blag vre. Paske papa pitit mwen w ye, men ou konnen lavi a di, m konnen w pa nan travay, epi tou peyi a pa remèt ou anyen. Men ou konnen la depi m maten la m poko pran anyen, gade yon kòd ki nan ren m la depi m maten la m dòmi sou vant mwen. Menm timoun nan la, talè l pral parèt la, l ap vin kriye grangou nan pye m la Papi Migo. Ebyen, n ap fè yon fason la pou nou al chache yon bagay pou nou lage la, pou nou manje. A Papi Migo, m pa konnen, paske m konnen lavi a di la, pa gen travay, tout moun chita w ap gade. M konnen w grangou vre pitit mwen. Adye, gade ti po vant li, depi maten l poko manje. Enbyen pitit mwen, ou konn sa w ap fè? Al kay vwazin nan, al wè si vwazin nan fè manje, w a ret jwe a timoun yo epi l a ba w ti manje pou manje tande. Enbyen oke pitit mwen. Ale non, al kay vwazin nan. Papi Migo, mwen menm m gon w plan mwen menm. Ki jan de plan? Swa m kite zòn nan oubyen m tiye tèt mwen. Joviana! Joviana! Ou pa fè manje? Wi. Ou poko kwit? Non. Alò. Demen si Dye ve timoun sa ka pran lari a pou li, swa l al siye machin oubyen tou, l ale siye pye moun pou 1 dola. Epi vwazinay la tou, li pral ba l lave asyèt. Cheri, m pa ta renmen w touye tèt. Ou konprann sa? M pa ta renmen w touye tèt ou. Bon, mòske pou touye tèt ou, m t ap pito oblije kite zòn nan. Paske pou nou konn sa n ap fè. Mwen ap di w. Ebyen oke, pa gen pwoblèm Papi Migo, nou pral antre anndan pou n al fè malèt nou pou nou kite zòn nan. Tam tam de, tim tim de. Pitit fè kòkòrèt. Sèlman Joviana, piga manje a fin kwit pou pa lave asyèt yo. Tann dat m di w lave asyèt yo, jouta la e jwe w ap jwe. Talè manman. Manman fè ti pitit li rayi twòp. Bon m pa ka jwe ankò. Al gad si manje a kwit. Ok. Depi maten m pa manje. Vant mwen ap fè m mal. M ap priye Bondye pou manje a kwit. Men non, asyèt yo poko lave men m pa nan lave asyèt mwen menm. Manje a prèske kwit, ann al lave asyèt yo. Ann ale. Papi Migo, M pa santi m alèz non pou m ta kite zòn nan. Paske m gon sèl pitit pou mwen m ap pati m ap kite l nan men vwazinay, m pa konn kòman l ap viv a kòman l p ap viv. Enben cheri, n ap oblije pran lari. Enben pa gen pwoblèm. Pou nou ka chache lavi miyò pou nou voye bay vwazen pou l okipe pitit la pou nou. Enben pa gen pwoblèm non papi Migo. Enben lè sa bon n ap fè yon kout tèt n ap vin chache l. Sètezat. Se yon bòt malerèz ba yo pran pou lave asyèt kay mwen. Alò ti kal mwen gen yo ba ou a pou nan lave asyèt kay mwen. Manje a pa fè anyen mwen, gad yon ti kal manje yo ban mwen. Joviana! Men, di manman mèsi mwen. M ale. Fò w tounen vin jwe ankò. Ok. Wi, kote m ta pral la, m ta di yon mache pou yon ti fi. M tou grangou, grangou m la menm. Manman m voye m ka vwazin nan, li di pou m al manje. Chak jou yon kesyon pou ka vwazin menm, mwen wè m moute chodyè. Ou wè m ou pa gen kote pou manje. M sot manje lakay mwen la, di a sot la avè vant mwen plen la wi. Gade rad chè sa la. Gade, gade nan sou yon inifòm menm, sou la li pa nan pye w. Yo ban m pase m al lakay mwen tande papa. M fout yon zoklo menm. Yon zoklo. Wè si m pa te kwè manman a papa m ta fout yon zoklo menm. Yo ban m pase m al lakay mwen. Manman! Manman! Ah, ou genlè pa la. Ou gen al chache lapen nan men misye pou m pase avè l. Shit man, m fèk ap ekri manzè pou manzè gentan mande m 1000 goud man. E jan m wè mouda manzè gwo a la fò m frape manzè. E m pa gen 1000 goud la, fò m ta fè yon jan m ba manzè 1000 goud la. Sa m ta fè la? A monchè wi, te nèg entèlijan wi, vin a yon plan menn. Ok. Mesye, gon bèl fanm ki fèk vin ret nan blòk la mesye. Manzè tèlman rèd menn. Manzè gon bout mouda mesye. Nèg kraze m. M sanble e twonpe koyol bwè. Ah! Bagay serye wap di la menn? Ah, janm di w la. Ah, mesye pa rive non, mesye pa rive non. M sou liy nan, e madanm mwen. Wi, oh, e pa madanm mwen, mesye pa rive non. Bon Flash yon mawozo ye menn wap di sa menn e plas nèg ou vin bare la menn. Ah, ou toujou sou radote ou menm. An pasan yo di manzè e madan Donlo li ye. Mesye m pap ba nou manti mesye. M gon ti fanm la mesye, ou konn konbyen kòb m touche baz, lè m sot travay, li menm ki pou met dlo pou m benyen baz. M pa gen dwa twonpe fanm sa mesye. Apre li m pa kwè gen lòt fanm fidèl menm jan avè l ankò baz. Tèlman m kwè nan li baz. Ou yenyen, ou yenyen. Bon l pa janm sot deyò menn, tankou kabann li ye. E zwazo pou m ta brase, paske misye ap travay anba, e misye pou m ta brase. Men misye gen yon nouvo fanm la, depi l touche kòb la, fanm nan pran l depi anlè. Bon m prèske pap jwenn kòb sa. Pou m ta jwenn kòb sa, fò m kraze relasyon sa. E kounya kijan m pral fè kraze l? Zwazo ap touche le 25 depi jodi a fò m ta kraze relasyon sa. Sa m ta fè la? Ok, m gon plan. M pral rive sou misye. Mesye sak gen la? Oh, sak gen la, Sak gen la? Solo, solo. Yo papa m pap kore w, m vin pale pou manman flèch kann ou an la papa. Ki manman flèch kann mwen sa? Non men manzè yon derespektan li ye papa. Ou pa ka ba manzè bon sèvis yè l tcheke m nan baz mwen men m byen jere l men. Tèlman manzè ap fè entèresant li mòde m wè mak dan manzè men. Ou wè papa m vin pale w pou manman flèch kann ou an tande patnè men. M ale tande papa. Yo baz, yo baz, tann balo, tann balo men. E pa ou kap di madanm ou fidèl la? E pa ou kap di madanm ou fidèl la? Tann balo baz. Yo m pa nan pale avè w papa. M pa nan pale avè w men. Manman flèch kann ou an fè m derespekte m pa pale avè w papa. Yo paske m pa gen pwoblèm avè w ki fè m vini papa. Si m te gen pwoblèm avè w m pa tap vini non men mwen papa. Ah men nou konnen patnè nou. M pa nan bay lanmen avè w men. An pasan men m gon bagay pou w fè m mwen baz. Sa m ap fè pou ou zanmi? Bay madanm ou sa men lè l te vin lakay la. M te lave l pou li santi bon men bay madanm ou li mwen. Sa va kilòt Taïna? Oh no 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 no. Action. Yo, BLG, bagay yo rèd deyò a wi menn, gon grangou deyò a menn, bagay rèd nèt menn, yo, afè m pa bon la baz, ou mèt kwè menn, ah. Yo, m pap ba w manti menn, ou gen menm pwoblèm avè m la wi baz, ou wè menn, 25 goud kat m gen la senpleman menn, m pral fè yon plan la menn pou m ka rele ti dam m avè a menn paske l t al nan mache menn, pou m. konn si m ap fè yon bagay men paske bèf gou anpil la wi baz. Ah dat w ap pale la men, e sa pou te di m deja. Yo, m ap akonpanye w, m mèt kwè m pa manje ka moun men madanm ou pa moun men. Monchè, ou konnen nou menm avè w kòmsi w di le père et le fils. Alèz nou fin pale frè, ou mèt kwè. Alèz. Alèz nou afè m pa bon. Ban, ban, talè n a fè plan. Ya men, talè n a fè plan. Yo, an jwèt konsa, pa zwazo pa ateri sou nou menm. Wi, m pa wè zwazo jodi an non. Sa k pase? Misye tou kwit diri blanch li, menm si yo pa gou, men si te wè ni la ta, si nou pa pale. Ti baz, se pa manje m t ap manje la ankò, baz. Ah, yo, an nou si nou wè misye ap vin nan baz men. Alèz, lè fini n a fè plan men. An pasan men, madanm misye anfòm wi papa, m pa ba w manti menn. Yo, e paske misye patnè m ye t fè l pa pran kou papa, ou konn sa k sou a, ou konnen m pa sipoze gen Alèz mwen, alèz. Men etè Dodo konnen menn, m pa rive sou li, men depi manzè ap fè m bagay patnè menn, yo, m pa ko konn sa k ap fèt non ankò, m Ah, ou konnen patnè nou. N ap just jere sa. Gad si misye p ap vin la, men si misye ap tande nou la, n ap nan pwoblèm wi menn. Yo, BLG, yo, Swaggy, afè misye bon, pa wè Swaggy l ap jere. Se konsa sa ye, epi nèg grangou epi w ap jere swag. Depi w gen nèg lòt bò e konsa frè. Ah, yo, sa k genyen menm, sa k genyen menm, afè nou pa bon menm non menm. Afè nou pa bon mesye. M konnen nèg diri blanch lan ye, sa k genyen, pa gen anyen nan baz. Se m pral ba nou yon nouvèl mesye. Kiyès ki gen minit la baz? Ah, ban m news, BLG gen kat, li pral fè plan la. Yo, gen sèl 25 goud la baz. Pou m rele madanm mwen pou m konn si l fè manje paske depi maten m poko manje non papa. Yo baz, m poko manje depi maten men kè m tèlman kontan baz. M pral di w yon bagay baz. Ah, fè kè nou kontan tou monchè. Bon minit la baz, m ap ba nou chak 50 dola ameriken mesye. Ba misye minit la monchè BLG. Ou pa ba nou yo 50 dola m ap ba nou chak mesye. M vote papa 60, non 40 w ap jwenn ou pa bezwen kòb BLG. Anben telefòn sa e pou ou, anben ok bay li. 50 50 mesye. Bay esplike nou mesye. Mesye 50 50. Si yon bòs m gen la mesye m pral rele l, l ap simen lajan sou mwen baz. Ou djòm bon fè pou li. Bay telefòn nan nou BLG. Yo, ou gen pawòl papa. Baz ou djòm ou ka fè pou li. Yo, e wi alò m gen anè ki papa. BLG bay telefòn nan nou BLG. Wi, m bay misye sou kont. Pale frè. Non, pale men. Non, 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 pale, pale men. BLG bay telefòn nan nou BLG. Met plis devan nou konn entènasyonal. Wi, met plis sou papa. Voye l sou, voye l sou, fè yo voye l sou kat mwen menm, m gen kat. Non, voye l sou kont mwen pou l vini, m ap ba nou chak li mesye. Tann silans bòs la ap sone baz. Alo? Wi patwon, kòman w ye la baz? Ou la? Yo baz, m wè fanm nan baz, men gwosè mouda fanm nan menn. Waw! Si w wè mouda fanm sa, si w wè mouda fanm sa menn w ap sezi baz. M wè l te nan yon pisin baz, ou konnen m ap met kontwòl pou ou baz. M wè fanm nan baz, kilè sa fanm nan ban m 50 dola baz, ay si. Ah bon m di w m ap bay kontwòl pou ou frè. Ou pa bezwen pè monchè. Ou pa bezwen ke w voye kòb la men lè mwen di w w ap voye kòb la, w ap ban m kòb la baz. Ou poko sou sa. Ou pa byen met tèt ou cho baz. M konnen e bòs ou ye baz. Men m pa twò bezwen kòb ou baz. Ah baz, wi. M panse sa baz, ou konnen. Lòt semèn nan baz, ok. Sa k gen la? Mesye, apèl la genlè koupe. E ou k fè sa, e? Ou pa ka gen 25 goud men. W ap ede ranse men ou pa mande kòb la men. Kat la fini m pa gentan mande kòb la. Yo moun la. Oh no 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 no. Yo, zwazo men, epa depi maten m pa wè wiwit nan baz men. Ah BLG frè, depi maten map tann misye baz. Ou li plen fanm e li pa gen kòb. E nèg ki renmen fanm vre papa. E ka kèk fanm ou sa l ka vwazin nan al dèyè manje baz, e mès li. E pa manti frè, nèg sa papa, toutan manje pa kout devan li pap vin nan baz non papa, toutan l pa manje a papa. Ou konn sa pwoblèm nan, li pa ret manje lakay li nan mouda fanm chak jou. Epi tou, manje ka vwazin nan pa ka ret avèl. Ah men nan bèl fon koze tann misye pa m gentan konn misye pap pa vin nan baz non papa. Map baw manti baz, yo a men map brè sou tèt misye jodi a baz. Alèz men, men mwen misye map ret tann la wi menn. Yo BLG Swagga, ak gen la granmoun. Azo, ak gen la. Aba nèg yo ti nèg rich la pil swag kap bay. Ah mwen m ateri la mesye, m ateri mesye. Yon trip sou mwen ou te fèmen depi maten a fanm ou lòt bò a kounye w ap trip sou mwen frè. Ah mesye, nou konnen mal ak fanmi mesye. Fò m pwouve l. Medam yo mande, fò n ba yo l. Gade ka vwazin nan misye te di w la di w li te ka mal alfa. M pa kwè m plis kwè misye te ka pran madanm. Se pa li bay vwazin nan vag non baz. Chak lè m al lakay li ap sa k regle menm sa oh depi maten ou pa nan baz sa k regle menm. Ah mesye m pap bay manti la m gon razè la mesye razè m oblije. doulè wi mesye, depi w wè nou pa wè m nan baz bonè, m razè. Mesye sa n konnen menn, gon fanm k ap tcheke m jodi a la, yon bèl lady menm, m konnen m di lady, bagay anfòm nèt. Bagay serye nèt. M ap site non nou mesye. Yo, fè yon ti tou anndan pou m vin gade frè. Ah pa gen jòf, pa gen jòf, fò n pale bagay serye. Yo menn, sa pa kòb nou m ap soti a fanm nan jodi a tou mesye. 1000 goud m tcheke nou pou nou prete m la. M konn byen swa ka ba m pa gen kòb. Fò m fè swag li. Yo, m p ap ba w manti menn, se vre wi menn, te gon kòb la, m t al achte rad avè l maten an, m pa konn pou zwazo. Ah byen di, ou pase kaka sou mwen. Yo, zwazo, w ban m ti kòb ou sere m. Yo, m ap ranbouse w menn, ou mèt prete m 1000 goud la papa menn. Yo frè, m al lakay ou a kilè sa frè, ou m vye ti kal manje menn. Ah mwen wè zwazo menn, depi vwazin nan jere m menn, m ap tou manje tout sa lakay la pou ou. Mèt jere kolòn ou menn. Wè baz, w ap ranbouse m. Ou pa byen pale menn, BLJ pa byen konn afè nou menn. Alèz. 500 goud m gen la baz, èske l ap bon pou ou? Ah yo, e 1000 goud m te bezwen menn, men si e 500 goud la w gen, ou mèt ban mwen, w a dwe m 500 goud menn. Kèt, gad on pawòl mesye. 500 goud m gen la baz, èske l ap bon pou ou? Ah yo, e 1000 goud m te bezwen menn, men si e 500 goud la w gen, ou mèt ban mwen, w a dwe m 500 goud. Pa manzè ekri m menn. Shit! Epi tou m pou kont mwen nan baz la la menn. Men manzè ki t ap pouse m fransè la bagay menn. M pa fè love. E yo di men misye t pi bon nan anglè nan zòn nan la menn. Pa gen lòt nèg sou katye a la t konn pale konn pale fransè la men manzè ap pouse m fransè menn. Men. Gad de fransè manzè ap pouse m menn. Shit! M pral gad kote m wè Felove menn. Ah, gad dat m chita la baz, manzè ap banm manti menn m pa jwenn nèg baz. Tout fransè sa yo m konnen m bay manzè, manzè pa vle renmen avè m. M ap bay vag, fanm nan pa abitye a fransè. E ti pantan li ye baz. Chak fransè w ba li, l ap pran pòz li baz. Si m ta jwenn yon nèg baz, m ba yon nèg li mesaj sa yo baz, pou l wè tout fransè m ba fanm sa anglè pou l pa renmen avè m. M ap bay vag, fanm nan e moun mòn li ye, m pa nan tenten a fanm mòn ankò. Gen la ekip. Poze frè. Pou m tcheke la kolòn. Ah ou fè m mwen. Ah monchè, m gon fanm k ap pouse m fransè depi avan yè la menn. E m bezwen renmen a manzè, manzè fransè l pale menn. E chak lè w bezwen nèg ou tcheke nèg. Ah monchè, e pa patnè m ou ye menn. Ah e patnè m ou ye monchè. Pou sa w ne fè l frè? Ou sèlman t ka ede m la kolòn. Sa fanm nan ap di w la menm frè? Ah manzè ap di m hi, manzè ap di m e, e, yon bann bagay menn. M pa ka konprann sa manzè di m yo non menn. E vre baz. E ou t konn, e ou t, paske ou t entèlektyèl menn, gade pou wè sa manzè ap di m. Mwen la pou sa va bay. Men fò met bagay sou fanm nan map bon sou fanm nan frè. Sak sa va a menm? Sa va kòmsi lèl salye l kòmsi lèl ap di w bonjou bay, kòmsi lèl met bem bay, ou pa konprann? Oh, ah men si manzè nan di m bem monchè, madanm mwen prèske bon mwen tou menn. Ah ben madanm ou prèske bon men sèlman fò w ba l de twa fransè baz pou mache nan sann baz. Ah ben e sak fè m tcheke w la menn? Ah, se pou sa m ka fè sa frè. Fò m di fanm nan w amoureux tou baz. Alèz monchè. Sa m ta di l pou la? M ap di l je suis une homme amoureuse. Alèz. Mwen men sa w bezwen. M di l je suis une homme amoureuse. Bay manzè bon bèt menm. Bon bèt. E pou sa m tcheke w bay manzè bon bèt menm. M ale. M voye l ale, je suis une homme amoureuse. Sa vle di la, e, lè w di m je suis une homme amoureuse la, sa vle di. W amoure l monchè. M amoure l. Sa vle di w renmen l anpil, ou pa ka viv san li. Ok, ok, ok. Kounya m kòmanse konprann. Mwen manzè di m kwa. Li genlè mal konprann, li pa byen konprann fransè baz. Kwa? Kisa k kwa? Ah, kòmsi l mande w li pa konprann baz. E konprann baz, l ap di li pa konprann paske m di je suis une homme amoureuse la. Kòman l pa konprann nan menm? Ah, se baz anglè tou baz. Gen anglè pa pou piyay menn. Nou ka kole manzè baz. E la m bezwen monchè, mwen renmen kole m bezwen kole manzè menn. Sa k fè m tcheke w la? E m ekri l, you are very beautiful, the sun de la magic. Alèz. Yo bon anglè frè. Alèz. Sa vle di baz, ou vrèman bèl, ou se sèl fanm ki egziste, ou gon bote majik. Oh no, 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 no. Shit, gad kòman drip la, man. Nou trè dope la, baz. Epi tou, m gon ti lèdi m pral tcheke, man. Nou pa gen moto, man, n a pye, man. Men gad devan machin mwen an, papa. Ah, nou parèt trè lèd, man. Yo, sa k gen, man? Bon mafya m konnen w ye, man. Ou pa gon ide, man? Ah, pa gen okenn ide non, papa. Bon, kot jan Ayisyen fòkè, man. Ok, poze w, m pral montre w yon bagay. Kijan, man? Ah, m di w moto pou n fonksyone. Ah, m di w poze w, m pral montre w yon aksyon. Ou pral wè sa k pral fèt la. Konnen moto toujou pase la? Alèz, monchè. Nou bezwen fè speed, pa vre? M pa pral. Alèz, m son nèg pral pran moto nèg, papa. Monchè, enbesil. Poze w, kanpe, m pral montre w sa k pral fèt la. Alèz, alèz. Ann met telefòn sa atè a la, mete w sou kou. Kijan? Ah, m di w mete w sou kou, ann deplase, mete w sou kou. Shit, gason telefòn mwen. Men sa m te di w la. A bon vòlè w ye vre men. Shit! Oh shit man, kot moto m nan, kot moto m nan? Woy, sa e pa moto m nan nan men nèg yo la? Shit man, m genlè pèdi moto m nan pou yon vye telefòn man. Ah, m genlè pèdi moto m nan pou yon vye telefòn. Mesye tann mwen, mesye, mesye, mesye. Tann mwen, tann mwen, mesye, tann mwen. Tann mwen, mesye, ban m esplike nou, e pa pran m t ap pran non, mesye. Tann mwen, tann mwen, tann. Oh no, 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 no. Ah, m pa fè love man, santi m raz nan baz la pou kont mwen la man. Toutan nan mòn nan la nap ranse man, nap manje mango m pa wè misye ah. M santi m raz la m pa ka wè misye man, nan baz pou kont mwen, pa gen anyen m pa wè nèg yo, nèg yo mawon m. Vrèman raz wi man. Yo sak gen la frè? Oh, sak gen la ekip? Ah, talè a m sou non la man, m pa janm wè w man. Ou fè vakam. A yon doktè map pale la baz, madanm mwen gen pwoblèm man. Anben, sak fè m pa wè w depi avan yè la man. Talè a la map pale de ou, m nan baz la pou kont mwen la man. Bon, epi w pa vin a de mango an palan de sa. Sa madanm ou gen man? Ah, madanm mwen al dèyè zaboka nan mòn baz, ou konnen dat zaboka man. Alèz monchè. M tande manzè di m konsa avan pi mòde l frè. Nan yon doktè map pale a pou l te ka retire vye dan bay dlo nan bò kou manzè. Bò kou vanpi mòde madanm ou menn. Ah konsa m tande menn. Kilè sa fèt menn? Avan l t al dèyè zaboka men menm jan m wè l vin nan tèt li degaye l m kwè nan kouri l te ye. Ah ok avan e manzè ta yon ti jip bay ti jip li ka yo gon ka nan non yo menn ti jip sa yo. M te wè madanm ou monchè. Ki bò w te wè l menm? E pa t nan mòn ou t al nan mòn? M te nan mòn nan lè sa monchè e pa sèl bò kou vanpi mòde l non menn. Ki bò ankò? Ni bò kwis tou wi menn. Ay ou vanpi a frè m ap osi pran a frè m ap osi pran ay ou vanpi a frè m. Oh no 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 no. Pandan m bò lakay la mesye avan yè, m ap fè yon ti bèf pou m manje, pandan gen yon seren lapli mesye, yon sigarèt nan pòch mwen mesye, m tèlman anvi fimen sigarèt la men, kounye a la baz, pandan ti seren lapli an epitou gen yon kout eklè fè klow! Epitou m pap pran sigarèt la m tou limen l ladan l mesye, si m pa t fimen sa mesye m genlè t ap tou mouri jou sa mesye. Genlè t ap mouri bò kilè menm? Ah bò 5 è sa fè. Ah baz, bò 5 è sa baz, m te gen yon ti kabrit baz m t ap fè manyen anlè lakay ou a baz, nan menm ti seren lapli a frè. Yo baz, pandan m kanpe konsa m ap gade menn, men vin gon lapli baz, m bay la ti kabrit la li pa vle manje frè. Pandan m ap gade frè, m tande yon fè kow! M sezi baz. Kou m ap pandan ti kabrit la mwen baz, mwen la kouri vini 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 ti kabrit la baz, m sote m koupe pim! Pou l al tonbe lòt bò baz, m wè ti kabrit la. Sa n ap pare l t ap kriye ti kabrit la baz. M sezi. Papa mwen ti bolo. Aben nou tout ki ta, nou tout mesye ki gon bagay rive nou. Aprè m sou machin mesye. Yo, m ap kouri a tout kous. Konnen mwen menm se nèg ki kouri machin an. Bon sa byen monchè. Yo baz. Te kwè gon fòmi t frape m. M mouri. Kèt, gad on pawòl mesye. Fè la? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Fò m di w m mouri monchè. M mouri. Tande ak wè se de. Pa kite y ap rakonte w, vin founi je w gade kijan vi jèn gason sa te ye e kiyès li ye jodi a. Fanmi w fèt pa detèmine kiyès w ap ye, men konviksyon w ak sa w gen kòm rèv ka fè w fè siksè. Le Parcours du Destin se yon feyton ayisyen ki gen pou objektif fè tout moun wè timoun nan lari yo gen anpil avni si tout fwa nou ta vle ankadre yo. Ann swiv kijan Wiwit ap fè twouve l nan lari a akoz mwayen paran l yo pa t genyen pou. Chamanto! Chamanto! M la wi papi Migo. Vin vre papi. Chamanto, m rele w la pou nou bay yon ti blag antre mwen menm avè w. Pa gen pwoblèm non papi Migo, nou la pou nou bay yon ti blag vre. Paske papa pitit mwen w ye men ou konnen lavi a di, m konnen w pa nan travay, epi tou peyi a pa remèt ou anyen. Men ou konnen la depi m maten la m poko pran anyen, gad yon kòd ki nan ren m la depi m maten la m dòmi sou vant mwen. Menm timoun nan la, talè l pral parèt la, l ap vin kriye grangou nan pye m la papi Migo. Ebyen, n ap fè yon fason la pou nou al chache yon bagay pou nou lage la, pou nou manje. A papi Migo m pa konnen, paske m konnen lavi a di la, pa gen travay, tout moun chita w ap gade. M konnen w grangou vre pitit mwen. Adye, gade ti po vant li, depi maten l poko manje. Enbyen pitit mwen, ou konn sa w ap fè, al kay vwazin nan, al wè si vwazin nan fè manje, w a ret jwe a timoun yo epi l a ba w yon ti manje pou manje tande. Enbyen oke pitit mwen. Ale non, al kay vwazin nan. Papi Migo, mwen menm m gen yon plan mwen menm. Ki jan de plan? Swa m kite zòn nan oubyen m tiye tèt mwen. Joviana! Joviana! Ou pa fè manje? Wi. Ou poko fini? Non. Dat m fèk fini la, m al fè ti manje. Al la. Demen si Dye vle timoun sa ka pran lari a pou li, swa l al siye machin oubyen tou l ale siye pye moun pou yon dola. Epi vwazinay la tou li pral ba l lave asyèt. Cheri, m pa ta renmen w tiye tèt. Ou konprann sa? M pa ta renmen w tiye tèt ou. Bon, mòske pou tiye tèt ou, m t ap oblije kite zòn nan. Paske pou nou konn sa n ap fè. M ap di w. Ebyen oke, pa gen pwoblèm papi Migo, nou pral antre anndan pou n al fè malèt nou pou nou kite zòn nan. Tam tam de, tim tim de, pitit fè kòkòrèt. Sèlman Joviana, piga manje a fin kwit pou pa lave asyèt yo. Tann dat m do lave asyèt yo, jouta la e jwe w ap jwe. Talè manman. Manman fè ti pitit li la tou. Bon, m pa ka jwe ankò. Al gad si manje a kwit. Ok. Depi maten m pa manje. Vant m ap fè m mal. M ap priye Bondye pou manje a kwit. Mwen menm, asyèt yo poko lave men m pa nan lave asyèt mwen menm. Manje a prèske kwit, ann al lave asyèt yo. Ann ale. Papi Migo, m pa santi m alèz non pou m ta kite zòn nan. Paske m gon sèl pitit pou mwen m ap pati m ap kite l nan men vwazinay, m pa konn kòman l ap viv a kòman l p ap viv. Enben cheri, n ap oblije pran lari. Enben pa gen pwoblèm. Pou nou ka chache lavi miyò pou nou voye bay vwazen pou yo peye pitit la pou nou. Enben pa gen pwoblèm non papi Migo. Enben lè sa bon n ap fè yon kout tèt n ap vin chache l. Sèt egzat. Tant mwen la, pral dèyè papa avèk yo. Ale. Se yon bwat malerèz bagay sa. Pou n lave asyèt kay nou. Alò ti kalanbè, prepare w pou n lave asyèt kay nou. Manje a pa fè anyen mwen, gad yon ti kal manje yo ban mwen. Joviana! Men, di manman mèsi mwen. M ale. Fò w tounen vin jwe ankò. Ok. Wi, kote m ta pral la, m ta di yon aji pou yon ti fi. M tou grangou grangou m la menm. Manman m voye m ka vwazin nan, li di pou m al manje. Chak jou yon kesyon m ka vwazin menm, mwen wè m moute chodyè. Ou wè m ou pa yon kote pou manje. M sot mwen lakay mwen la, di a sot avè vant mwen plen la wi. Gade rad chè sa la. Wi, gade, gade nan sou a, inifòm menm, se la li pa nan pye w. Ban m pase m al lakay mwen tande papa. Sa m fout yon zoklo menm. Yon zoklo. Wè si m pa te konnen manman a papa m ta fout yon zoklo menm. Manman! Manman! A, yo genlè pa la. Oubyen al chache w la pou mwen, misye byen pase avè m. Action. Yo, BLG, bagay yo rèd deyò a wi menn, gon grangou deyò a menn, bagay rèd nèt menn, yo, afè m pa bon la baz, ou mèt kwè menn, ah. Yo, m pap ba w manti menn, ou gen menm pwoblèm avè m la wi baz, ou wè menn, 25 goud kat m gen la senpleman menn, m pral fè yon plan la menn pou m ka rele ti dam m avè a menn paske l t al nan mache menn, pou m konn si l pap fè yon bagay menn paske m grangou anpil la wi baz. Ah dat wap pale la menn, e sa ou te di m deja, yo m ap akonpanye w pa bon, mèt kwè m pa manje ka moun men madanm ou pa moun mwen non papa men. Monchè ou konnen nou menm avè w kòm si w di le pè e le fils, wè sa m di w la men yon sèl nou ye men mèt kwè. Alèz. Alèz mwen afè m pa bon monchè. Talè n a fè plan. Ya men talè n a fè plan. Yo, an jwèt konsa, apa zwazo pa ateri sou nou menm. Wi, m pa wè zwazo jodi an non, sa k pase? Misye tou kwit diri blanch li, menm si yo pa gou, men si te wè ni la ta piti nou papa men. Ti baz e pa manje m t ap manje l ankò non baz. Ah yo, an nou ti wè misye ap vin nan baz men. Alèz lè fini n a fè plan men. An pasan men madanm, madanm misye anfòm wi papa, m pa ba w manti menn. Yo, e paske misye patnè m ye k fè l pa pran kou papa, ou konn sa k swa ou konnen m pa sipoze gen plan. Alèz mwen, alèz. Men etèn ou konnen menn, m pa rive sou li men depi manzè ap fè m bagay patnè menn, yo, m pa ko konn sa k ap fèt non ankò, m pa kwè. Ah, ou konnen patnè, n ap just jere sa. Gad si misye p ap vin la, men si misye ap tande nou la, n ap nan pwoblèm wi. Yo, BLG, yo, sa k la menm, Ah, afè. Afè misye bon, pa e swag l ap jere. Se konsa sa ye, baz. Nèg grangou epi w ap jere swag. Depi w gen nèg lòt bò e konsa, frè. Ah, yo, sa k genyen menm, sa k genyen menm, afè nou pa bon menm, non menm. Afè nou pa bon, mesye. M konnen nèg di blanch lon ye, sa k genyen, pa gen anyen nan baz. Se m pral ba nou yon nouvèl, mesye. Kiyès ki gen minit la, baz? Ah, ban m news, BLG gen kach, li pral fè pou nou la. Yo, gen sèl 25 goud la, baz. Pou m rele madanm mwen pou m konn si l fè manje paske depi maten m poko manje non papa. Non baz, m poko manje depi maten men kè m tèlman kontan baz. M pral di w yon bagay baz. Ah, fè kè nou kontan tou monchè. Bon minit la baz, m ap ba nou chak 50 dola ameriken mesye. Ba misye minit la monchè BLG. Pou w ap ba nou menm. 50 dola m ap ba nou chak mesye. M vote papa 60, non 40 w ap jwenn ou pa bezwen kòb BLG. Anben telefòn sa e pou ou, anben ok bay li. 50 50 mesye. Bay esplike nou mesye. Mesye 50 50. Se yon bòs m gen la mesye m pral rele l, l ap simen lajan sou mwen baz. Yo, BLG bay telefòn nan nou BLG. Yo, ou gen pawòl papa. BLG bay telefòn nan nou BLG. E wi alò m gen anè ki papa. BLG bay telefòn nan nou BLG. Wi, m bay misye sou kont ou. Pale frè, non, pale Non, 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 pale, pale. BLG bay telefòn nan nou BLG. Met plis devan nou konn entènasyonal. Wi, met plis sou papa. Voye l sou, voye l sou, fè yo voye l sou kat mwen menm, m gen kat. Non, voye l sou kont mwen pou l vini, m ap ba nou chak li mesye. Tann silans bòs la ap sone baz. Alo? Wi patwon, kòman w ye la baz? Ou la? Yo baz, m wè fanm nan baz, men gwosè mouda fanm nan menn. Waw! Si w wè mouda fanm sa, si w wè mouda fanm sa menn w ap sezi baz. M wè l te nan yon pisin baz, ou konnen m ap met kontwòl pou ou baz. M wè fanm nan baz, kilè sa fanm nan ban m 50 dola baz, ayisyen. Ah bon m di w m ap bay kontwòl pou ou frè. Ou pa bezwen pè monchè. Ou pa bezwen ke w voye kòb la men lè mwen di w w ap voye kòb la, w ap ban m kòb la baz. Ou poko sou sa. Ou pa byen met tèt ou cho baz. M konnen e bòs ou ye baz. Men ou pa twò bezwen kòb ou baz. Ah baz, wi. M panse sa baz, ou konnen. Lòt semèn nan baz, ok. Sa k gen la? Mesye, apèl la genlè koupe. Mesye. E ou k fè sa, e? Nèg la gen 25 goud men. W ap ede ranse men ou pa mande kòb la menm. Kat la fini m pa gentan mande kòb la. Yo, m la. Oh no, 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 no. Shit man, m fèk ap ekri manzè pou manzè gentan mande m 1000 goud man. E jan m wè mouda manzè gwo a la fò m frape manzè. E m pa gen 1000 goud la, fò m ta fè yon jan m ba manzè 1000 goud la. Sa m ta fè la? A monchè wi, te nèg entèlijan wi, vin a yon plan menm. Ok. Mesye, gon bèl fanm ki fèk vin ret nan blòk la mesye. Manzè tèlman rèd menn. Manzè gon bout mouda mesye. Nèg kraze m. M sanble e twonpe koyo l bwè. Ah! Bagay serye wap di la menn? Ah, jan m di w la. Ah, mesye pa rive non, mesye pa rive non. M sou liy nan, e madanm mwen. Wi, oh, e pa madanm mwen, mesye pa rive non. Bon Flash yon mawozo ye menn wap di sa menn e plas nèg ou vin bare la menn. Sa ou toujou sou radote ou menm. An pasan yo di manzè e madan Donlo li ye. Mesye m pap ba nou manti mesye. M gon ti fanm la mesye, ou konn konbyen kòb m touche baz, lè m sot travay, li menm ki pou met dlo pou m benyen baz. M pa gen dwa twonpe fanm sa mesye. Apre li m pa kwè gen lòt fanm fidèl menm jan avè l ankò baz. Tèlman m kwè nan li baz. Ou yenyen, ou yenyen. Bon l pa janm sot deyò menn, tankou kabann li ye. E zwazo pou m ta brase, paske misye ap travay anba, e misye pou m ta brase. Men misye gen yon nouvo fanm la, depi l touche kòb la, fanm nan pran l depi anlè. Bon m prèske p ap jwenn kòb sa. Pou m ta jwenn kòb sa, fò m kraze relasyon sa. E kounye a, kijan m pral fè kraze l? Zwazo ap touche le 25, depi jodi a fò m ta kraze relasyon sa. Sa m ta fè la? Ok, m gon plan. M pral rive sou misye. Mesye sak gen la? Oh, sak gen la, Sak gen la? Solo, solo. Yo papa m pap kore w, m vin pale pou m flèch kann ou an la papa. Ki manman flèch kann mwen sa? Non men manzè yon derespektan li ye papa. Ou pa ka ba manzè bon sèvis yèl tcheke m nan baz mwen men m byen jere l men. Tèlman manzè ap fè enteresant li mòde m wè mak dan manzè men. Ou wè papa, m vin pale w pou manman flèch kann ou an, tande patnè menn. M ale tande papa. Yo baz, yo baz, tann balo, tann balo menn. E pa ou k ap di madanm ou fidèl la? E pa ou k ap di madanm ou fidèl la? Tann balo, baz. Yo, m pa nan pale avè w papa. M pa nan pale avè w menn. Manman flèch kann ou an fè m derespekte w, m pa pale avè w papa. Yo, paske m pa gen pwoblèm avè w ki fè m vini papa. Si m te gen pwoblèm avè w, m pa t ap vini non. Men mwen papa. Men m konnen patnè nou. M pa nan bay lanmen avè w menn. An pasan menn, m gon bagay pou w fè m mwen baz. Sa m ap fè pou ou zanmi? Bay madanm ou sa menn, lè l te vin lakay la. M te lave l pou li santi bon menn. Bay madanm ou li mwen. Sa va kilòt Taïna? Oh no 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 no. Pandan m bò lakay la mesye a vanyen, m ap fè yon ti bèf pou m manje. Pandan gen yon seren lapli mesye, gon sigarèt nan pòch mwen mesye, m tèlman anvi fimen sigarèt la baz. Kounye a la baz, pandan ti seren lapli an epitou gon kout eklè fè klow! Epitou m pap pran sigarèt la m tou limen l ladan l mesye, si m pa t fimen sa mesye m genlè t ap tou mouri jou sa mesye. Genlè t ap mouri. Bò kilè menm? Ah, bò 5 è sa fè. Ah baz, bò 5 è sa baz, m te gon ti kabrit baz m t ap fè manyen anlè lakay ou a baz. Nan menm ti seren lapli a frè. Yo baz, pandan m kanpe konsa m ap gade menn, men vin gon lapli baz, m ba la ti kabrit la, li pa vle manje frè. Pandan m ap gade frè, m tande lwa fè kow! M sezi baz. Kou m ap pandan ti kabrit la mwen baz, mwen la kouri vini, vini, vini ti kabrit la baz. M sote m fout kout pye. Pim! Mwen la tonbe lòt bò baz, m wè ti kabrit la. Sa l ap pare li t ap griye ti kabrit la baz. M sezi. Papa mwen di bon la. Aben nou tout ki ta, nou tout mesye ki gon bagay rive nou. Aprè m sou machin mesye. Yo, m ap kouri a tout kous. Ou konnen mwen menm se nèg ki kouri machin an. Bon, sa byen monchè. Yo, baz. M te kwè gon fomi t frape m. M mouri. Kèt, gad on pawòl mesye. Fè la? Men machin nan boule mesye. Sa w ap fè la? Fò m di w m mouri monchè. M mouri. Madame, Monsieur, bonsoir. Je ressens toujours ce sentiment très jovial, très content, à chaque fois que j'ai l'occasion de vous présenter quelque chose. Soit une chose qui retrace une situation nationale, ou du moins, je vous apprends quelque chose qui va vous conduire jusqu'au bout de votre vie. De ce fait, j'ai pas besoin de dire qui suis-je, parce que je pense que tout le monde me connaît. Mais s'il y en a quelqu'un qui ne sache pas qui suis-je, je suis Claude François Osier, votre producteur préféré. Mesdames, Messieurs, je vais vous présenter une chose très intéressante. J'en suis sûr que vous allez vous poser cette question. De quoi elle en est? Ne t'inquiète pas, c'est un feuilleton qui a pour titre Le parcours du destin. Avec les jeunes de CJDD. N'hésitez pas d'abonner avec notre channel Oui Production, parce que nous attendons avec impatience vos commentaires, parce qu'ils vont nous aider à réaliser beaucoup plus vidéos. Maintenant, c'est l'heure de voir la présentation de nos acteurs. So, let's go to see the presentation of our players. Hi everybody, my name is Jocelyn Dishol. I am Academy of Good Student. I am a player in the world of Destiny. So let's go to see how I am a talented player on We Read Productions. Don't forget to give a like. Bye. Mesdames, Messieurs, j'ai le plaisir de vous saluer et vous rappeler que je suis Aaron Love Denizé, votre acteur préféré. Et je suis l'acteur principal du projet titré Le Parcours du Destin. Vous allez me rejoindre sur la chaîne YouTube de Wiwit Production. N'oubliez pas d'abonner et de liker. Activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Alors comme ça, nous serons honorés par vos supports. Déjà, je ne sais même pas comment de vous remercier, mais recevez encore mes salutations les plus prestigieuses. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann nan lè nou pral gad videyo sa. Non pa m se Pocahontas Amboise. M gen pou m patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. W ap jwenn nou sou Wiwi Production sou Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Epi pa bliye envite zanmi w, fanmi w abòne a chanèl sa pou w pa rate okenn videyo ke n ap lage. Mèsi. Bonsoir à tous, je suis Jean-Baptiste Junior Lavache. Nous nous verrons sur Oui Oui Production avec le nouveau feuilleton titré Le parcours du destin. Joignez-nous sur YouTube, Facebook pour nous supporter. Nous avons besoin de vous et nous comptons sur vous. Merci. Non pa m se Tisha Manteau Bèl Manman. Mwen gen pou m patisipe nan yon feyton trè byento ki rele Le parcours du destin. M ap mande pou al gade nou sou chanèl Wiwit Production. Polo polo pop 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 Men papi migo depi gen manman fò gen papa M lan feyton an pa bliye al gade le parcours du destin sou chanèl wiwit la. Hi, Jenira. Hi, Migali. How are you? I'm good, and you? I'm very well. Will you be appearing in the Road of Destiny? Yes, I will. Oh yes, I'm happy to hear that. It will be great because I know you are a good player. Not only me, you're good at playing too. Thank you. Ask them to follow us. Where? On Facebook, YouTube. My friends, follow us on Wiwit Production and don't forget your comments will help us to increase our popularity. Goodbye, everybody. Goodbye, everybody. Bonswa, mwen se Adeline Amboise e mwen patisipe nan yon feyton ki se Le parcours du destin. E non chanèl la se Wiwit Production e w ap jwenn li sou YouTube e Facebook. E mèsi paske m gentan konnen nou deja patisipe. Pase abòne pou pa rate okenn epizòd. Salut zanmi m kòman ou ye? Mwen espere ke ou trè byen gras a Dye. Non pa m se Flash P, atis pa ou, atis lakay ou. E trè byento mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. Alò mwen envite w pase abòne avèk chanèl YouTube Wiwit Production an. E m ap mande w kite yon ti pous ble epi abòne. Verifye si l sou pèsonalize epi mete l sou tout konsa w ap gen chans jwenn chak nouvo pwojè nou lage yo. Bye bye on love mwen renmen w. Bonjou, bonswa, non pa m se Michaela. Bonswa tout moun, non pa m se Michaela. Hello guys, non pa m se Celeste Soukaina. Nou gen pou n patisipe nan yon feyton ki rele Le parcours du destin. Pa bliye abòne a chanèl la ki se Wiwit Production. Bonjou, bonswa. Mwen se François Philamos. Bonjou, bonswa, non pa m se Monbelin Joseph. M ap salye chak grenn moun ki gen chans pou gade videyo sa. Non pa m se Avrime James, mwen se yon jèn aktè trè talantye e mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le Parcours du Destin. Anndan feyton sa, n ap jwenn yon bann avèk yon pakèt leson. E feyton sa, l ap disponib sou chanèl YouTube Wiwit Production an. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske lè w abòne w ap gen posibilite pou w gen chak grenn videyo ke nou lage yo. Mèsi. Bonjour et bonsoir tout moun. Non pa m se Joseph Nelly Joviana. Mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le parcours du destin e chanèl la se Wiwit Production. N ap jwenn nou sou Facebook, YouTube e m ap mande nou silvouplè pou n al sipòte nou pou nou ba nou like e m konte sou nou chak ki gen pou al gade feyton sa mèsi. Bonjour, bonswa tout moun. Sa depan de kilè e ki kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Pierre Lovely e w gen pou wè vizaj sa nan yon nouvo feyton ki se Le parcours du destin. Kouri al abòne avèk chanèl nou ki se Wiwit Production. Envite zanmi w ak fanmi w paske chak fwa ou abòne avèk chanèl nou an ou ankouraje nou pou nou lage plis feyton e konsa tou. N ap fè kè w kontan epi n ap tounen. Yo, Valdo frè. Yo, men kwè kilè sa baz? Mwen tande baz, y ap bay sou chèn an Chin baz. M t al gade, ou kwè m t al an Chin, m pale ti chinwa m trè byen baz. Gon pwason baz ki pi gwo kon kay baz. Ah, m konn pwason sa mwen. M bliye non pwason sa. Ou te konnen l? Bon, m te bliye m bliye l men. Li gon non. Pwason sa gon non. On non fòkè menn. Chin konn amaya. M bliye non. M gon frè m ki te nan prizon an Chin baz. Misye te nan prizon an Chin. Anndan pwason sa l te ye menn. No, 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 no.